la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Bonjour mes chers frères et sœurs, bonjour les amis de la prière matinale, bonjour. Kèlkeswa kote w ye maten an, nan aktivite ke w ye, un grand bonjour à vous tous. Laisse-moi vous dire que Dieu est avec vous. Laisse-moi vous dire que Dieu pense à vous. Ebyen, Bondye osi fè des provisions pou ou menm. Mwen envite w maten an, kòm toujou, pou nou apwoche devan le trône de la grâce, pou nou remèt le Seigneur fado jounen an, pou nou remèt li lavi nou, pou nou remèt li tout pwogram nou pandan jounen sa a. Car nou pa konnen sa k pral pase pli ta. Men si nou fè pwovizyon avèk le Seigneur, nou asire e nou sèten ke tout bagay ap vini pozitif pou nou. Menm lè mechan an ta fè plan pou nou pli ta, men nou konnen le Seigneur p ap kite mechan an gen pouvwa sou nou menm. Maten an, frè m, sè mwen, mwen salye w. Mwen vle priye ansanm avèk ou kòm toujou. Mwen vle priye nan plas ou. Ou ta sipoze pran jenou maten an, pran tan maten an pou apwoche devan le Seigneur. Pou di l mèsi pou lavi ke l ba ou, pou di l mèsi paske w dòmi, men asire ke w reveye. Men, pa faute du temps, petèt le temps, osinon dòt preyokipasyon, osinon, je ne sais pas les problèmes, petèt ou pa gen tan. E menm lè w te gentan fè sa, ebyen mwen vle toujou akonpanye w maten an dans votre prière d'intercession matinale, pou nou ansanm di Bondye mèsi e remèt li fanmi nou, remèt li pwogram nou yo, remèt li travay nou, remèt li lavi nou antyèman. Nou p ap bliye priye pou les malades, notre sœur Philette et d'autres encore qui sont malades, ki malad nan zye, ki malad nan kè, nan poumon, nan tete, ki malad nan entesten yo, ki malad nan tout pati nan kò yo. Maten an, nou p ap neglije entèsede pou les malades, car Dieu nous a révélé que nous devons prier pour toute personne malade. Men se poukwa ou menm k ap tande nou maten an, nou envite w pa rete avèk vwa yo pou ou sèlman, avèk priyè yo. Silvouplè, pataje yo. Gon lòt moun ki bezwen yo, gon lòt moun ki nan nesesite. Epi konsa, lòske se priyè rive nan zòrèy li, li met lafwa li, enben li va jwenn solisyon atravè ou menm ki te voye mesaj lan, ki te pataje, ki te like, ki te enskri ankò nan paj lan. Epi, toutfwa ke ou ta vle kominike avèk nou pèsonèl, ebyen, ou ka toujou ekri nan kòmantè yo, paske nou pa pase san nou pa lire les commentaires. E konsa, ou ka kite telefòn ou, si l posib. Nou menm, nou ka kominike avèk ou si vous avez besoin e des prières personnalisées, des prières personnelles. E nou prè pou nou ede w nan lapriyè, pou nou ede w jene pou sikonstans ke w ap travèse a, paske nou konnen Bondye tande priyè nou. Bondye beni w, mes chers frères et sœurs. Gras Bondye avèk ou. Je vous demande encore de nous accompagner. Nous allons lire la parole de Dieu et nous allons ensuite prier le Seigneur. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu soit avec vous. Soyez bénis, protégés, bien gardés par la grande puissance du Saint-Esprit. Dieu est avec vous. Bonjour, mon ami. Gras Bondye avè w. Amen. Nous lisons au nom de Jésus Ésaïe chapitre 41, verset 9 jusqu'au verset 13. Nous lisons la parole de Dieu au nom de Jésus-Christ. Toi que j'ai pris aux extrémités de la terre et que j'ai appelé d'une contrée lointaine, à qui j'ai dit, tu es mon serviteur. Je te choisis et je ne te rejette point. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Voici, ils seront confondus, ils seront couverts de honte, tous ceux qui sont irrités contre toi. Ils seront réduits à rien, ils périront, ceux qui disputent contre toi. Tu les chercheras, tu ne te les trouveras plus, ceux qui te suscitaient querelle. Ils seront réduits à rien, ils ne seront plus ceux qui te faisaient la guerre. Car je suis l'Éternel ton Dieu, qui fortifie ta droite, qui te dit, ne crains rien, je viens à ton secours, parole du Seigneur. Mes amis, mes chers frères et sœurs, vous qui m'écoutez ce matin, il est probable que nou p ap jwenn okazyon pou nou eksplike tout vèsè ke nou sot li yo. Men m ta renmen ke w retyen, ou kenbe pawòl sa nan tèt ou. Ou menm k ap tande mwen, kòm ekriti a di, Bondye soti lwen avèk nou, li pran nou lwen. Yeah, li chache nou lwen. Nou te fin pèdi dan lemonn. Nou te nan peche, nou t ap sèvi dyab. Gen nan nou ki t ap kondwi rara, gen nan nou paran nou te gen peristil. Gen nan nou ki te fin pèdi espwa. Nou te tonbe nan tout kòripsyon. Men la parole de Dieu dit maten an, toi que j'ai pris aux extrémités de la terre et que j'ai appelé d'une contrée lointaine. Ou menm ke m pran lwen. Otè a chante di, ou soti lwen avè m, Senyè. Enben, gen moun k ap tande nou, Bondye soti lwen avè w. Men li rele w maten an, sèvitè, sèvant, et que je, à toi je dis, tu es mon serviteur, je te choisis et je ne te rejette point. Écoutez cette parole, mon ami, vous qui m'écoutez. Petèt ou kapab di, Bondye vire do ba ou, li pa tande w. Non. Bondye di li pran w lwen, li chwazi w e li p ap rejte w. Èske w kwè sa maten an? Oh, li di ke piga w pè, ne crains rien, paske mwen avèk ou. Piga w pwonmennen rega enkyè, kòmsi w pè, ou pa konn sa pou fè, w preokipe. Non. Je te fortifie, je viens à ton secours et je te soutiens de ma droite triomphante. Alelouya. Bondye ap pote w sekou, frè mwen. N'ayez pas peur. Bondye ap pote w sekou. Nan pwoblèm ou ye an, ou di se ou sèlman, ou di ke poukisa le Seigneur kite w pase nan wout sa. Ben pi devan ou va konnen. Bondye gen yon pwogram pou ou menm. Laisse-moi vous dire, a chak fwa ou wè chay la pi lou, gras la pral vin pi fò, e benediksyon an ap vin plis. Avèk chak gran sakrifis, toujou vini yon gran benediksyon. Men maten an, je ne sais pas ki chay ke w ap pote, men laisse-moi vous dire que Bondye p ap kite w tonbe anba chay lan. Li di, mwen p ap janm abandone w. Je ne te délaisse point. Je ne te rejettera. Je suis avec vous. Ne crains rien. C'est Dieu qui a dit ça. Il a dit encore dans sa parole, ou menm gen moun k ap pèsekite w, petèt y ap griyen dan sou ou. Men l di, ils seront confondus, ils seront couverts de honte, tous ceux qui sont irrités contre toi, ils seront réduits à rien, ils périront, ceux qui disputent contre toi. Ou konnen w konn ret lakay ou, nan travay ou, nan priyè ou, nan okipasyon, e gen moun k ap fè chay sou do w. Gen moun k ap fè konplo sou do w, gen moun k ap fè plan, gen moun k ap fè diskisyon sou do w, ki menm vle batay sou do w menm, paske yo vle detwi, yo vle fini avèk ou. Y ap ba w vye temwanyaj. Anben, maten an, pawòl la di, yo gen pou yo disparèt, yo gen pou yo pèdi tèt yo, yo gen pou yo wè, pou yo sezi, lòske plan ke yo te fè an, pou yo wè ke w soti de manyè viktorye e viktoryez. Pawòl la di ou va chèche yo, w p ap wè yo. Gen de pèsòn ki te abite prè w, ki te nan menm travay avè w, ki te nan menm lekòl, inivèsite ansanm avèk ou, ki pa t janm vle wè w ditou. Men gen yon lè w ap rete w pa wè yo. Ils ne seront plus ceux qui te faisaient la guerre. Car je suis l'Éternel ton Dieu, qui fortifie ta droite, qui te dit, ne crains rien, je viens à ton secours. Maten an, Letènèl di w, sè mwen, ou menm ki ap soufri, ou menm ki gen yon pwoblèm, ou menm ki boulvèse, Bondye ap pote w sekou maten an. Se jounen pa w la k rive. C'est ici votre journée. C'est ici votre moment. C'est ici votre temps. M envite w maten an kapab kwè nan Lesenyè, kapab asire w de la parole de Dieu. M envite w maten an kwè nan pawòl sa yo. Hein, je suis avec toi tous les jours jusqu'à la fin du monde, a dit la parole de Dieu. Il a dit, je suis votre berger et vous ne manquerez de rien. Il sera toujours avec vous, il vous accompagnera et vous habiterez à la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de vos jours. Car le Dieu, le grand Dieu est votre Dieu. Vous êtes son serviteur, vous êtes sa servante. Il est pour vous un protecteur, il est pour vous un fournisseur, il est pour vous un sauveur, il est pour vous un libérateur, il est pour vous un consolateur, il est pour vous un gardien. Oui, il est pour vous un gardien. Oh, il est le secours des faibles. Il est, alléluia, le protecteur des sans asile, des protecteurs des personnes sans force. Il est le berger. Il est le berger de tous ceux qui sont perdus. Il vous appelle ce matin, Bondye ap rele w maten an. Li vle akonpanye w. Konte sou le consolateur sa a. Li konn seche dlo nan je, li ap kontinye seche dlo nan je w, l ap akonpanye w. Li p ap kite mechan an fini avèk ou ditou. Mechan an p ap gen viktwa sou ou menm. Li fè maji vrèman, li bay madichon, li pale w mal, li kritike w, li fè anpil bagay kontre ou. Men mechan an gen pou l mouri avan w, mechan an gen pou fini avan w, mechan an gen pou l tonbe nan twou ke l fouye an, paske ou wen pa le Sentespri. Le sang de Jésus abite, kouvri w, lave w deja. Ou se pitit Bondye. Ou se pitit Bondye. Croyez ça ce matin. Je ne sais pas votre relation spirituelle, mais je dis ou se pitit Bondye. Maten an nou vle priye pou yon dam ki rele Magalie. Magalie monte nan lespri nou. Se yon dam ki gen anpil pwoblèm. Nou vle priye pou Magalie. M pa konnen kilès ki Magalie. M pa konn kote l abite. Men Dieu a mis dans mon cœur pou nou priye maten an pou la sè Magalie. Nou vle priye pou la solisyon, pou liberasyon, pou la gerizon, pou la pwoteksyon pou notre sè Magalie. Nou vle priye maten an pou anpil lòt moun ki malad nan zye yo. Notre sœur ki opere, notre frère ki pa wè nan zye li, notre professeur ki opere nan entesten li, notre nièce, ebyen, ki toujou ap malad tout tan, nyès nou. Nou vle priye pou maten an, la sè Sophia, e nou vle priye pou tout lòt yo ki malad e ke nou pa konnen. Men espesyalman Magalie, Dieu a mis cette femme ce matin dans notre esprit pour implorer la grâce de Dieu. M envite w maten an, ann nou apwoche avèk konfyans, ann nou apwoche avèk asirans, ann nou apwoche avèk fèm asirans ke Dieu est avec nous, li pran w de lwen, li rele w sèvitè e sèvant, li mete so l sou ou, li mete Sentespri l nan ou, kounye la ou se yon moun espesyal. Ou se yon moun ki gade pa la puissance du Saint-Esprit, ou se yon moun ki gade pa les anges de Dieu, ou se yon moun ke Bondye ap chase tout demon ki sou wout ou, li chase tout malediksyon ke dyab la ta vle mete sou chemen ou. Men kote w ye, ou beni, kote w ye, w ap fè pwogrè, w ap grandi pa la puissance du Saint-Esprit. M deklare maten an ke w beni, m deklare maten an ke gras Bondye kapab kouvri w, ke gras li ki san mezi kapab anvayi lavi w o non de Jezi-Kri. Mwen deklare w restore maten an. Oh, ke Lespri de Dye konsole w maten an. Ke Lespri de Dye konsole w. Ke Lespri de Dye fè gras. Nou vle priye pou notre mère. Nou vle priye pou tout fanmi an jeneral, Maxilus, fanmi Pétion, fanmi Jean, fanmi Paul, fanmi Marie, fanmi Joseph. Nou vle priye pou tout moun k ap tande n maten an, à la gloire de Dieu. Prions le Seigneur. Au nom de Jésus-Christ, le sang de Jésus. Ô l'Éternel des armées, notre Dieu, l'architecte de l'univers, le Dieu grand, le Dieu merveilleux, qui est digne de gloire, qui est digne de remerciement, qui est digne de louange. Voici ce matin présentés devant votre trône. Nous nous présentons, notre Dieu, devant votre trône ce matin avec tous nos frères, toutes nos sœurs et frères, tous nos frères et sœurs, nou apwoche maten an. Oh, nou di w mèsi, Seigneur, pour votre grande miséricorde. Gen moun ki te san espwa, gen ki te fini deja, genyen ki te gen dlo nan zye yo, pa t wè sa pou yo fè. Ou restore yo, ou repare yo, ou fè yo rajeni kòm lèg, ou fè yo tounen des jardins fertiles, ou fè yo tounen des sources dlo ki ap bay dlo fre. Maten an, mwen di w mèsi, Seigneur. Mèsi pou sa w fè, mèsi pou grandè w. Merci pour votre omniscience, votre omniprésence, votre omnipotence. Je vous dis merci ce matin. En prenant la voix de tous ceux qui m'écoutent, eh bien, nous vous disons merci ce matin, notre Dieu. Je vous donne gloire, je vous donne l'honneur, je vous donne gloire et honneur comme seul mérité. Nou egzalte non w paske w gran, Seigneur. Mwen di w mèsi maten an. Maten an, Bondye, nou apwoche devan w, Seigneur, pou nou egzalte non w, pou nou di kòman w gran, kòman w fè des choses extraordinaires. Ou plase solèy la nan milye ki pa janm deplase, lalin nan nan espas, lanmè nan espas. Oh, ou fè nou mache, ou fè nou kouche, nou leve, pwoteje nou, gade nou. Pandan ke mechan t ap fè plan kont nou, anben mechan pran nan pyèj li, ou bay nou laviktwa, nou di w mèsi maten an. Ebyen, Senyè, nou apwoche devan w, Senyè, avèk tout moun k ap tande nou nan moman sa a. Chak moun k ap tande nou, nou pa konnen pwoblèm yo, nou pa konnen maladi yo, nou pa konnen sikonstans yo, men si sèlman yo jwenn chans pou yo tande nou maten an, ebyen, w ap fè yon travay nan lavi yo. W ap reponn priyè yo, Senyè. W ap aji pou yo, Pè damou. Ou fè konnen anpil nan nou k ap tande nou te pran de lwen, espesyalman mwen menm. Ou soti lwen avè mwen. Ou soti lwen avèk mwen, ou pwòpte m, ou lave mwen. Ou fè de mwen yon enstriman ki ap sèvi w. Ou fè de mwen yon zouti dans votre royaume. Ebyen, gen anpil nan nou ki te menm jan avèk nou. Men ou pran yo, Senyè. Maten an, mwen di w mèsi. Pòl di nou, nou pa bezwen pè, nou pa bezwen gen kè sote, nou pa bezwen krent. W ap la avèk nou. E ou pa la pou yon jou, ni pou de jou. Ou la tous les jours jusqu'à la fin du monde. Vous êtes notre berger. Vous êtes notre forteresse. Vous êtes notre forteresse, notre refuge, notre protecteur. W ap veye sou nou. Tanpri, Senyè, beni chak frè e sè k ap tande, chak zanmi. Prezante avèk les personnes malades. Sè nou ki atake pou maladi po, figi li vin defigire. Sa yo ki fè operasyon nan entesten, pwofesè nou, sa yo ki opere nan zye, dyak legliz lan, dyakonès, sa, Pè damou, ki avèg, li pa wè nan zye li. Magali, nous ne savons pas qui est Magali, mais vous êtes le Dieu grand. Que Magali, alléluia. Oh, vive le sang de Jésus. Que Magali soit délivrée ce matin. Que Magali soit restaurée maten an. Par le pouvoir du Saint-Esprit, déclarez qu'elle est guérie, restaurée et li jwenn libète. Ke Bondye beni w, la sœur. Seigneur, écoutez vwa nou et répondez, s'il vous plaît, por favor, please, à notre prière ce matin. Bénissez tous ceux qui nous écoutent. Bénissez, Père d'amour, tout sa yo ki ap tande nou. Pwoteje yo, gade yo. Men nou remèt lavi yo, nou remèt yo ba ou. E nou pwononse maten an, se pou yo beni, se pou yo fè siksè, se pou pòt la ouvè devan yo. Genyen gen lontan k ap tann yon lèt, k ap tann yon desizyon, gen lontan k ap tann yon dokiman, k ap tann yon travay, k ap tann yon maryaj, k ap tann yon fiyanse, k ap tann yon akouchman, k ap tann yon bon akouchman. Gen nan nou k ap tann yon benediksyon, k ap tann yon apèl telefonik. Maten an, se le jour. Nou mande w reponn yo. Ensi yo va kontan, yo va ba w glwa, pou yo di reyèlman ou te tande vwa yo, e w te gen pitye pou yo, kòm ou toujou genyen l. Nou di w mèsi maten an. Nou ba w glwa pou tout sa ke ou deja fè e sa w ap kontinye fè. Nou mande w va beni frè nou yo, ou va beni sè nou yo, ou va beni zanmi nou yo. Nou deklare maten an, se pou yo beni par la puissance du Saint-Esprit, se pou lawouze syèl la tonbe sou yo maten an. Alelouya, se pou yo fè siksè, se pou yo geri. O non de Jezi, o non de Jezi Kris, nou deklare maten an, ke tout moun k ap tande nou, ke tout moun ki gen opòtinite pou l tande nou, se pou li beni, se pou tout moun ki nan ras li, nan fanmi l beni, e se pou solisyon bay nan pwoblèm li yo. O non de Jezi Kris. O non de Jezi. Ke Bondye beni w maten an. Letènèl est notre berger. Nou p ap manke anyen. L ap fè n repoze nan vè patiraj. L ap kondwi nou kote dlo a koule pi fre. L ap la avèk nou. L ap pwoteje n nan vale lanmò a. Li p ap kite lanmò gen viktwa sou nou. L ap gide nou. E defas ènmi an, l ap drese yon tab pou nou menm. Li ap wenn nou, l ap vide lwil sou tèt nou, l ap pwòpte n, l ap lave nou. E se li menm ki va rete yon pwotektè pou nou. E lòske nou va abite lakay li, e gras li avèk bonè li, sa vle di la bénédiction de Dieu ap akonpanye n tous les jours de notre vie. Alelouya! Gras Bondye et la bénédiction de Dieu resteront tous les jours avec vous. Vous serez bénis de votre départ, vous serez bénis de votre arrivée, vous serez bénis dans votre jeunesse, vous serez bénis aussi dans votre vieillesse. Que tous les jours de votre vie soient des jours de bénédiction, des jours de succès, des jours d'excellence, des jours de progrès. Ou menm ki te rejte, ebyen, ou va rele la main forte de la famille, la main forte de la société. Ou menm ki te mete sou kote, ebyen, Leseyè maten an, li rekipere w. Ou se yon moun espesyal. Mwen swete w pwogrè maten an, mwen swete w siksè maten an, mwen swete w delivrans maten an, mwen swete w ke w grandi maten an. Ke Lesenyè veye sou fanmi w. M konnen w ap priye pou fanmi w, w ap priye pou madanm ou, pou mari w, pou pitit fi w, pitit gason w, ke Lesenyè veye sou yo. E m ba w asirans ke Bondye ap veye sou yo. Dòmi an pè, n'ayez pas peur. Dòmi an pè, ne soyez pas préoccupés. Mettez-vous au travail. Mettez-vous aux exercices. Mettez-vous en activité, car Dieu prendra soin de vous. Car Dieu s'en chargera de vous. Car Dieu restera toujours à votre côté, non seulement à vous, mais à tout moun ki atache a ou menm. Que le Dieu de paix vous bénisse ce matin. Que la paix, que la grâce, que la protection, que la grande puissance du Saint-Esprit reste et demeure avec vous dès maintenant et à jamais. Dans le nom de Jésus-Christ, succès, prospérité, guérison, délivrance, prospérité, succès, délivrance et guérison. Deklare w beni maten an. Bondye beni w. Gras Bondye avèk ou. Bonjour. Bonne journée. Bye bye.